Ebyen, ekoute, èske n konnen aktyèlman ann Ayiti, Gaby Paul, gen anpil moun ki nan gang, san yo petèt, tande wi, bon m byen klè sou sa, paske peyi a vin tèlman frajil, dayè m di nou se youn nan pi gwo endistri k ap mache ann Ayiti, se zafè gang, sa vle di ke l gen dwa c'est voulu, men paralèlman, gon pakèt moun ki nan gang, sa pa fòseman depann de volonte yo. Men yo pa gen chwa, yo oblije. Paske se petèt sa Sexy pa konprann wi, lè l ap tante di l pa nan 5 segond. Bon m di w yon ti bagay. Otomatikman w ap kolabore ak gang, ou fè pati d'une association de malfaiteurs. Èske n konnen pandan n ap pale la, nou chaje sitwayen ki nan gang? Se yon gwo bagay m ap di n la wi. Rete m pral di nou sa m vle di nou la. Lè m di nou Ayiti se yon peyi difisil, nou panse se blag m ap fè. Ayiti se yon peyi difisil. Bon m eksplike pou n ka konprann pi klè. Chaje Ayisyen t nan gang. Alòske se pa chwa yo non, kòmsi se pa yo t chwazi pou yo ta antre nan gang, men yo antre nan gang, m te ka di envolontèman. Men sikonstans la fè ke yo antre nan gang, m pral eksplike kòman. Ye tande byen. Pandan n ap pale la, tande byen wi. Pandan m ap pale la, la sosyete, èske n konnen pwiske pa gen leta? Non pa gen leta, se yon peyi k livre a li menm. Lanmò 100 jou, Wilson Joseph alyas Lanmò 100 jou, pwisan kidnapè patante. James Pierre renmen te di m ke poukisa yo bay nèg yo pwisan kidnapè, m di men non se aksyon yo ki pwouve sa. E bay son nèg ap kidnape 17 relijye, anyen pa rive. Ou konprann sa m di nou? 17 misyonè ap kidnape, anyen pa rive. Ou wè nèg sa son pwisan, plis ke pwisan menm. Tande byen. Kòman w imajine ke Lanmò 100 jou kòm pwisan kidnapè, kriminèl de wo ran ke tout moun konnen, le fè ke pa gen leta, pandan m ap pale avè n la, Lanmò 100 jou, misye se prezidan yon sendika. Oh oh! Menm moun fou sezi. Mwen moun fou. Pandan m ap pale avè n la, Lanmò 100 jou, misye se prezidan yon sendika. E si w ta wè jan sendika sa ekri, jan w wè m ekri l sou Twitter a, konsa l ekri. Oh! Genlè se avoka t bay misye kou wi. Hein? Oh! E bay tèt chaje. Bon m wè, m te fè yon tweet wi, bon m gade pou m wè. Klè wi. Jan w wè m ekri sendika, konsa l ekri nan papye wi. Hein, sendika lanmò 100 jou. Genlè se avoka sa t pwofesè nèg yo. Sendika ekri C-I-N-D-I-C-A. Sa w tande a wi. Sendika li ekri C-I-N-D-I-C-A. Sendika, epi se sendika lakou granmoun. Sendika lakou granmoun, sendika ekri C-I-N-D-I-C-A-T. Wi, konsa. C-I-N-D-I-C-A-T, sendika epi lakou granmoun. Pandan m ap pale avè nou la, lanmò 100 jou, misye se prezidan sendika sa, ki rele sendika lakou granmoun. Ekoute, kèlkeswa machin ki pou travèse Kwadèboukè, trankilman, fòk li enskri nan sendika sa. E la n te vle rive a peyi a, mesye. E la n te vle rive ak peyi a, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm ditou. Paske w wè nèg yo anba, yo swadizan di yo fè lapè, alòske yo kontinye ap kidnape moun. Gon fòmil nèg yo itilize kounye a, yo ka kanpe yon machin, yo fouye tout moun ladan l, epi yo gade yon nèg ki plis ou mwen santi bon, oubyen abiye byen, epi yo tou desann avè l, yo kenbe l. Yo di w nèg sa sanble ti kò l bon, epi yo tou desann ak li. Nèg yo fè l Kwadèboukè tou. Trè souvan, m dayè m ap lanse SOS sa lontan, sou wout Bedè a, zòn, zòn Ranch Kwadèboukè a, m ap di sa lontan, men l kontinye ap fèt prèske chak jou yo fè l. A di an gen dwa monte yon kamyonèt, yo fouye tout moun ladan li, epi yo remake gen yon fanm oubyen gen yon gason plizoumwen pwòp, santi bon, epi yo tou desann ak li, yo al ak li. Donk se yon peyi difisil. Eben ekoute lasosyete, pandan m ap pale ak nou la, Lanmò 100 jou, misye se prezidan yon sendika, sendika a rele sendika lakou granmoun. Donk kèlkeswa machin k ap travèse Kwadèboukè pou l travèse trankil, si l pa vle kout bal pete sou li, fòk li enskri nan sendika sa a. E chak wikenn, yo sipoze bay omwen 5000 dola ayisyen. Ou pa ka pa peye! Se la bagay la. Ou ka dwe leta, ou pa ka dwe nèg sa yo. Se yon peyi difisil. Ou pa ka pa peye lanmò 100 jou. E ou konn sa k pi bèl oubyen pi tris nan istwa la? Gon w nonm, m kite misye la paske m di w gon lòt estrateji n ap tante travay. M kite misye la. E gon w nonm m tande se pastè misye ye. Misye se youn nan chèf sendika sa a. Se yon peyi difisil. Bon finalman, nou pa fèmen peyi a n fini. Non men, ban m di w, finalman, hein, nou pa fèmen peyi a n fini. Fèmen li, bon, bon, bon. Bon, n p ap dirije anyen ladan l, ou konprann sa m di w. Peyi a p ap dirije, e pa gen chèf ladan nan peyi a. Fèmen li, fèmen peyi a. Jout te di sa, Jout di ke, bon, menm mwen menm m te kritike misye, men o final misye te gen rezon wi. E Joseph Jouthe, misye di w wè peyi sa, Francis Joseph, li di w wè peyi sa, li pa egziste ni sou papye, ni dan le reyèl, peyi a pa egziste. E o final misye gen rezon. Men egzistans peyi a pa depann de peyi a non. Egzistans peyi a depann de sitwayen k ap viv nan peyi a. Ou tande sa Jouthe? Egzistans peyi a pa depann de peyi a. Pa janm mande kisa peyi a ka fè pou ou. Mande ou menm kisa ou ka fè pou peyi a kòm sitwayen. Sa di le fè ke son savann ki pap dirije, son peyi kòm si pa gen moun ladan l epi chak nèg deside yo tabli baz yon kote, y ap fè lalwa. M di w lanmò 100 jou misye kounye a l kreye sendika li, ki rele sendika lakou granmoun, e m di w kèlkeswa machin k ap travèse lòt bò a fò yo gon ti kat daksè. Ha men peyi! E kon di Jewòva di men peyi a wi. Men peyi, paske sa k pase, sa leta pa ka fè, y ap fè li. Ou konprann sa m di w? Sa di leta pa egziste, pa gen moun, sa leta pa ka fè, nèg yo ap fè l. Kounye a pou travèse Kwadèboukè, san kè sote, fò w gon ti kat, fò w gon kat daksè, sinye lanmò 100 jou. Ou konprann? Fòk ou fè pati. Bon, ou wè la, se yon lòt baz ou t kreye la. E malerezman, gon pakèt malere ki oblije antre nan baz sa. Yo pa gen chwa. Paske si yo pa fè l, yo p ap ka kòmsi bay pitit yo manje. E si yo pa fè li, yo p ap ka kontinye peye lekòl pou timoun yo. Pa gen moun, pa gen leta, pa gen moun, tout moun demisyone. Sa di yo oblije antre ladan l. Bon kounye a mwen menm, m ta renmen wè ak ki vizaj on polisye pral rete on chofè epi l wè l gen ti kat lanmò 100 jou nan men l epi l ap panike l. A ki vizaj? Bon n pa itil anyen. Lanmò 100 jou ap dezapwouve nou epi l vin a kat li, epi l di kounye a pou w travèse zòn mwen an, fò w gen yon kat daksè. Ou wè kat sa li rele sendika lakou granmoun. Lanmò 100 jou, prezidan sendika. Ou konprann sa m di w? Se yon peyi difisil wi da. Tu comprends?